Wap gade wè freo Jean Baptiste ki te konn chante avèk Reginald Cangé, wap gade freo de nos jours la, freo ap batay pou l fè. Wi. Ok. Yeah, tankou frè m, tankou jan n t ap pale talè a de Zenglen e ki fèk repati la avèk, m te ka di, djaz la la remanye. Ok. Nou gen freo Jean Baptiste. Kòman w wè freo Jean Baptiste devan djaz la? Ebyen pou mwen menm, m kapab di w, e freo avèk Reji a, freo Easy Mike la, se de freo ki diferan. Lè w gade w wè freo de nos jours, e ou kapab di freo twò gwo, 1, e vokal freo twò gra. Wap gade wè freo Jean Baptiste ki te konn chante avèk Reginald Cangé, wap gade freo de nos jours la, freo ap batay pou l fè de nòt. Ok. Jan l te konn fè l alepòk. Menm lè ke lè w pèdi training ou, sa mande anpil tan pou reprann ou, men antanke pwofesyonèl, m panse menm lè misye ta nan travay li, kas li ta dwe nan zòrèy li pou l ap toujou. San diskou, sa vle di freo Jean Baptiste te dwe toujou ap travay. Yeah, Si l te gen nan pwojè l pou l te tounen nan konpa, fò l te toujou ap travay vwa a, travay tèt li. Yeah, li te sipoze ap travay pa rapò ke w ap gade w wè. E misye vin twò gwo, vokal misye vin gra, misye pèdi prestans ke li te gen devan djaz. W ap gade w wè, menm bouje, misye vin pa ka bouje devan djaz la. Il suffit ke, e sa w wè k ap fèt jounen jodi a la, se yon atant, yo konnen kiyès ki Frero Jean Baptiste la. Ok. Lè w di Frero Jean Baptiste, ou kapab di, e m p ap di lejann non, m p ap di lejann, men misye se yon atis ki pase de prezantasyon. Wi, wi, se sa, sa, sa. Sa m di la. Nou te gen frero devan Zenglen. Epi, e apre sa, nou te gen frero al jwenn e Hangout, pa sa, se sa? Youn nan kote e frero al fè plis siksè, se lan Hangout la. Hangout. An pran egzanp ki trè klè, kote mesye sa ki se Eber Stanis pase. Ok. W ap gade w wè frero Jean Baptiste vini l enpoze l. Lè m di w enpoze l, e kèlkeswa moun k ap tande a, k ap gade, yo kapab al tande mizik ki se Ayiti sou limyè wouj, Hangout. Yo kapab wè jan frero Jean Baptiste t ap depoze. M tande, m tande, m tande, m la ou di yon gwo bagay, papa. Èske se pa yon risk? Èske ou pa pran risk pou di sa? Tankou ou di misye al pwouve. Se tankou misye te nan Zenglen. Li pa t genyen, kòman m te ka di bagay sa la? Fòs pou l te genyen an. Fòs la? Pwisans, pwisans. Non, se fòs ke l te gen nan Zenglen an ki rann ke l al fè siksè a lan Hangout. Men nou wè, tande. Ou wè sa m di w la? Ann pran egzanp ki trè klè. Talè cheri, talè. Yon frero Zenglen ki vin ranplase Gracia Delva. Epi piblik la. Non, misye gen ti Gracia lan li. Tande m. Misye gen ti Gracia lan li. Se sa k fè Zenglen fè apèl a misye. Ok. Yeah. Misye vin ranplase Gracia nan Zenglen. Piblik la aksepte misye. Epi ou di se nan Hangout, misye al take over. Mwen, fò w konprann sa m di w la. Mwen di w, misye te kòmanse avan. E sa k fè lan entèvyou a, mwen di w konsa, frero Easy Mike, frero Reginald Cangé, se de frero diferan. Ya, sa nou Sa vle di ke frero Reginald Cangé a, w ap gade w wè, se te yon frero nòmal, se te yon frero ki ok. Men, w ap gade frero jounen jodi a la, nòt frero ap eseye fè a vokal li, li pèdi yo. Li pèdi yo. W ap gade w wè, pou fè kontinite avèk siksè frero, al gade frero k ap chante Ayiti sou limyè wouj lan Hangout. Al gade frero k ap chante Santiman lan Hangout. Se bèl bagay, man. Ok, alò, an nou di, kisa nou ka, kisa nou. Aktyèlman la, e yo toujou di w, depi w vle siksè a, se travay pou travay. Aktyèlman la, frero dwe travay. Paske piblik la toujou asepte frero. Yo toujou asepte Ti Gracia. Sa nou pa, nou pa ka di. Lè w di, e gran retou frero avèk Zenglen, nou gade, nou wè espas la te konble. Menm lè l pa ta 100%, men espas la te konble. Men lè w ap gade e fanatik yo k ap konsome konpa dirèk la, y ap gade frero Jean Baptiste k ap depoze. Ou wè sa m di w la, e? Sa se yon lòt frero, men.